Ok. Fòk te fè ponyèt. Bye. Se pa deranje, mezanmi. Ap deranje. Kote bagay sa li ye la, Jis? Si nou pran nan salon an, l ap bon? Ou p ap tande bri an? Nan salon an twòp. Enben, ki pwoblèm nan? Kote pa sou kote a la? Sou kote a? Mwen mande pou yo fè yon ti fèmen, fèmen. Fè yon ti desann, eseye pale. Ou tande nou la? N ap chita, n ap chita, n ap chita. E pa la mizik la ye a. Ok. Ok, bye. Action. Papi, poukisa jodi a m wè ou mennen m al, ou al ban m dwèt siyati sou kay la? Se pa lojik. Se pa madanm mwen ye? Non, m pa di sa, men tann dat nou ansanm bebe. Se yon lè pou m te fè l, cheri. M fè l jodi a. M pa janm konnen. Vi a chaje sipriz ladan. M ka nan lari yon bagay rive m. Ah bebe, poukisa w konsa negatif? Oh, a bon vye lafè ki pran m la m pa leve non. Ah ah, bebe, kounye a kòman nou ta pral fè pou nou kite yon jèn, pou w mouri pou yon jèn fi konsa? Se sa k fè m asire m ke w gen dwa siyati kanè a, pou si m ta mouri ou gen mwayen ase pou w viv avèk bebe. M pap, mwen menm m pap ka viv san ou bebe, pa pale de pawòl sa yo. Non, m pa di sa kòmsi m pral gen lafyèv la pou m mouri non. Non, gen anyen poko ap mouri yo. M janm gason ti chouchou. Bondye ap kite nou wè kèlke ane toujou pou nou byen fè l. Men kanmenm, sa ka rive m an pwovens, m an vwayaj, m bezwen bagay, m pa la, ou ka al sou kanè a. Ou konprann? Men w toujou la, papi. Toujou la. Sa ka rive m pa la yon lè cheri. M al travay yon kote. Epi tou, m pa bezwen gen motif sa yo, ou madanm mwen, kanè m se pou ou. M bo ak sa avè l epi lapè. Men m wè w pran anpil tan pou te fè sa, m pa konn poukisa e jodi a. E, m fè l kanmenm. Se fè a ki enpòtan. Ok. Apre sa cheri, ou pa di m non, kòman travay la ap dewoule? Gen lontan ou pa pale m de travay la. Ah, m twouve sa se strès gason. Ale foure fi ladan l. Men ou pa kite m konn anyen ditou de travay ou non bebe. Ki ou, cheri? Ou gen kay la w ap jere. Ou gen bebe pou voye je sou li. M pa ka ba w strès travay la ankò. Kite m jere ti strès travay la. Ou konprann? Ok. Men pwoblèm mwen gen ansanm avè w cheri, ok se vre ou okipe kay lan, ou pran swen timoun nan, ou peye tout bagay, men m pa t vrèman renmen l konsa, m te toujou kòmsi swete m gen yon biznis tou epi m ap antre lajan tou. Non men m pa konprann ou. E avèk lajan yo te voye kòd lonbrik ou menm? Ki vle di, depi kote a gen lajan ou pa ka pa fè w pase ladan l? Lè sa a, ou pa konnen nou t ap gen plis lajan? Wè. Mwen menm, ma chérie, sa m gen an, m bezwen chanje l. E pa tann dat m ap di w pou chanje. Papa, oh, m pa poko nan bagay chanje machin nan. Fè espò. W ap tann. Gen moun ki pa genyen menm ki apye. Machin nan pa pwoblèm li ba ou, l pa gen anyen. W ap tann. E tout apye. Ou menm, chak ane w chanje yon machin wi, bebe. Oh, oh, m fè plis pa kout pase w. M pa kout pase w wi. E gason m ye tou pa fè sa. M pa ka menm jan avè w. Fò m gen pi gwo mak telefòn pase w. Pi gwo machin pase w, pi gwo mak rad pase w. Men mwen menm si m t ap vann, m te gen biznis mwen, nou t ap gen menm mak telefòn, menm mak machin. Ou pa wè l t ap pi bon? Pa ka gen de bòs isi a non. Pa gon respè k p ap gen. Kòman sa cheri? M pa toujou respekte w? Depi gen de bòs yon kote ap respè k p ap gen. Ok. An pasan, kilè w ap ban m kòb la m al peye lekòl e. Ti moman pa m nan oh. Sa e moman pa m avè w cheri. M toujou ap tann ti moman ou pral mande m kòb la kanmenm. Ou rive ladan l. Wi kè. Lestomak. Pa enkyete w m ap jere sa, m ap jere sa. Demen ou pita m ap jere sa. Bebe, panse m anvi w. Wi. M gen lontan nou pa fè anyen. Konn sa k pase? Jodi a m pral fè w kite gigit atè. Hey! Oh my God! Dat ou pa fè anyen avè m, papi. M pral fè w kite l atè. Ay, m konnen w pa t ap twouve. m poze tande sa al fristre epi pou m fini, al chanje w ositou. Ah. Ey, mwen bay sa 2 pous. Gade prèske a 2. Ki koze sa mesye? Sa vle di ou panse m te wè w? Ki wont w ap fè la?